Hi Cooking with Tati Gang, kòman nou ye? Mwen manje sa. Nou byen? So, jodi a, ti videyo sa se yon videyo ki diferan paske li pa gen rapò avèk manje, but se yon haul, se yon jewelry haul. So, mwen resevwa yon package de Kayat Bijoux. Si nou pa konnen Kayat Bijoux, si nou pa konnen Kayat Bijoux, what are you doing? What are you doing? Ok? So, mwen resevwa yon package de Kayat Bijoux. Kayat Bijoux se li Ayiti, se Ayiti ke li travay, li fè de trè bèl bijou ki trè inik. Sa vle di, bijou m genyen, ou p ap genyen l. Bijou ou genyen, mwen menm mwen p ap genyen l. Paske bijou li yo trè inik. Yo chak inik nan fason pa yo, ok? So, mwen resevwa package mwen, so mwen deside fè yon ti haul, paske m gen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 bagay ke m resevwa de Kayat Bijoux. So m di m pa ka pa fè yon ti videyo, yon ti foto pa pase. So m deside fè yon ti videyo pou nou. So avan menm ke nou fin gade rès videyo a, like, share, comment, subscribe. Epi m pral ban nou yon kòd pou nou kapab gen yon ti rabè nan Kayat Bijoux. N ap di l se mwen ki voye nou, men fòk nou ta va gade videyo a pou nou jwenn kòd la. Paske m p ap di nou kote n ap jwenn kòd la, li ka nan kòmansman, li ka nan finisman, li ka nan mitan. So nou sipoze gade tout videyo a pou nou ka jwenn kòd la, pou nou ka gen yon ti rabè. Ok? So, kounye a, m fin fè makiyaj mwen, m pral abiye m, m pral mete ti rad mwen sou mwen, e m pral kòmanse montre nou sa mwen resevwa de Kayat Bijoux. Ok? So, n ap tounen. Wi, gon bwi k ap fèt deyò an, so si nou tande l, mwen prezante nou eskiz. An nou mete. Oh, genlè m pral blije chanje rad wi, bijou an pa parèt byen. Nou wè l? Ah, koulè nwa lan fè l pa parèt byen. But, nou ka wè ide an. M pral soti deyò pou m ka ban nou yon pi bèl view. But, yeah. So, n al deyò, n al deyò, n al deyò, n al deyò. Mwen kanpe deyò, kounye a pou nou ka wè zanno an pi byen. Nou wè? So, a se ka, e sa k rele Kayat Bijoux an, wi. Nou konprann? So, yes, yes, yes. Yes. So, m ap fè yon foto. So, m te jis vle nou wè nan videyo, nou wè l? Nou wè detay? Nou wè? This is my fancy piece. I like fancy. I love this. So. Alright, nou tounen, nou tounen. Ok, so, m gen 2 zanno m te ka mete avèk outfit sa. M gen sa. Epi, m genyen sa. So, tou lè de ka ale avèk outfit lan, wi, but m ap eseye sa avan pou mwen. Epi zanno yo vini avèk arèt. Si nou wè m pa mete arèt, yo gen arèt. Ok? Alright, so nou gen sa. Oh my God. M renmen gwo zanno. M renmen zanno ki gen gwo boul, ki laj. Paske figi m laj, so fò zanno yo laj tou, ou konprann? Ti zanno sa, sa se ou pral yon ti vibe, kote ou pral chita an pè, konprann, w ap fè zuzu, bwè ti byè, bwè ti byè, ou ap fè zuzu, konprann? Ti zanno sa vrèman, vrèman elegan. Ou mete ti jean jacket ou sou ou, ti outfit ou sou ou, so ou ka ale konsa, konsa. Kounye a, ann al deyò pou nou ka wè pi byen. Nou wè? Kayat Bijoux. Ou sou poste. Ki moun ki pral fin poze w kesyon? Yon sèl kesyon y ap poze w, kote w achte bèl zanno sa? So w ap sèlman di, Kayat Bijoux. Ou konprann? So, m ap mete sa. Sa vrèman, vrèman light, li vrèman leje. Ou pa menm santi si w gen zanno nan zòrèy ou. Si ou se yon moun ki pa tolere zanno, kòmsi ki renmen zanno long, but ki pa tolere zanno ki lou nan zòrèy yo, this is for you. Sa perfect pou ou. Se zanno sa w bezwen. So, yeah. Vrèman, si m pa t ap gade m nan kamera, m pa t ap wè si m te gen zanno nan zòrèy mwen. Li light, li vrèman light, li vrèman, vrèman, vrèman light. And still fancy, and still cute. Like, you still look cute. Ou konprann? So, there's no denying it. You look cute. So, ann al pran kèk ti foto deyò. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Moun yo, M tèlman ap have fun nan filme videyo ka bijou, m pa wè si lè ap mache sou mwen. So, kounye a m gen yon mayo. M gen yon mayo ka bijou sou mwen. M pral fè rès videyo avèk mayo an pito, koz lè bare m, m gen yon kote pou m ale. So, kounye a nou gen yon bèl ti zanno sa. Hey, mezanmi. Ooh, sa pa lou menm. M panse l t ap yon ti jan, m panse m t ap santi l nan zòrèy mwen, but li pa lou menm. This is amazing. This is fancy. Ooh, li ale avèk mayo m wi. Li fancy. Ooh, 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 m al fè foto. Unique, exquisite. Ooh, so let me take some pictures. So zanno sa, look. Si sa pa di prentan, sa ki di prentan ankò, mezanmi. Li vrèman bèl, li vrèman, li ankò, li vrèman leje. Ou pa menm santi l nan zòrèy ou menm. Li vrèman bèl. Gad ti detay yo. Epi sa k pi enteresan nan zanno sa, ou ka mete l de fason. Ou ka mete l konsa. Ou ka mete l konsa. Ah! Ou ka mete l konsa. Ou ka mete l konsa. Oh my God. Zanmi, gade bijou, ou too much. You are too much. Gade sa, gade detay yo non. Oh my God. Ankò, pa bliye ke bijou pa m ap inik, pa m yo p ap janm menm jan avèk pa w yo, pa w yo p ap janm menm jan avèk pa m yo. Anvan m bliye, m mete kòd lan la pou nou. Kòd sa a, se avèk li n ap gen yon ti rabè lè n ale nan Karat Bijoux. So, kòd lan, m ap ekri l pou nou, epi m ap tou di nou ki kantite rabè n ap gen. So, l ap parèt la. So, just kopye l, epi al pale avèk Karat Bijoux, ok? Sa se yon lòt ti zanno fancy ankò. Elegans ladan l, ou konprann? Ti zanno fancy, trè, trè zuzu. Oh, Lord have mercy. Karat Bijoux ap fin avè m. So, wow. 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 M gon rad trè espesyal pou zanno sa. So, malerezman, nou p ap ka wè l jodi an. Zanno sa, se otòn, oubyen sa yo rele fall, se sezon prefere m. So, m pral sere l pou fall this year. So, but li vrèman bèl. Nou rive nan dènye zanno nou. Oh, Jezi, sa se trè very, very Haitian. Oh. Alright, moun yo, so, mèsi dèske nou gade videyo sa. Pa bliye al tcheke Carole Bijoux, m ap mete Instagram li la, kote nou ka jwenn kontak li, pou nou ka pase order nou, konprann? Epi, m te ban nou kòd la deja. So, use kòd la pou nou ka gen yon ti discount. Alright? So, gade videyo an, use kòd la pou nou ka gen yon ti discount, yon ti rabè nan pwodui Carole Bijoux yo. Wow. So, mèsi pou sipò nou. Pa bliye like, share, comment, subscribe. Pa bliye abone a chanèl la. Abone. Epi share li avèk moun nou. Epi abone a e follow Kayat Bijoux sou Instagram tou, ok? Sipòte nou, sipòte nou. Thank you. Bye. Mèsi a nou menm ki te gade videyo sa. Pa bliye abone sou chanèl mwen e sou chanèl Kayat Bijoux. N ap wè nan yon lòt videyo. Thank you.